Yon gran bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou anpil, anpil, nan fason estrawòdinè. Se pou l beni nou anpil, nan fason ke ou menm mezanmi kapab santi, wè nan lavi ou, Bondye Abraram lan, Izarak la, Jakòb la, se pou lòt moun ki pa konnen Bondye wè l nan lavi ou, atravè lavi ou. Sa vle di, se pou lavi ou vini yon sous benediksyon, yon sous pou glwa Bondye e pou delivre anpil lòt moun, paske se sa nou vle pou nou, se sa ki volonte Bondye pou tout moun. Tèks m ta renmen pataje avè w jodi a, gen anpil ak yon ti istwa m ta renmen pale avèk ou. Yè m te pale yon istwa, yon ti istwa sou pouse bèt, bèf la nan falèz. E jodi a m gen yon lòt ti istwa pou ba ou, yon limyè nan tèt ou, paske tout istwa sa yo ban nou limyè, ban nou plis konpreyansyon. Te gen yon fwa, te gen yon nonm ki te reveye li t ap mache nan dezè a. Epi sa se yon kote ke pa t gen anyen, pa t gen pèsonn, pa t gen okenn bagay. Li gade toupatou, yon pasi pala, pasi pala, li pa wè anyen, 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 absoliman anyen nan dezè a. Li pa t gen yon direksyon, li pa konnen ki kote li prale a, li pa konnen kisa pou l fè. Li pa t konnen ki bò sid la ye oubyen nò a ye. Li sèl pou kont li nan dezè a. E li te gen yon volonte pou rive nan Nouvèl Jerizalèm lan, nan lavil ki pral ban nou kè kontan, tankou Jezi te pwomèt nou. Epi, yon zanj Bondye te wè l, e wè gwo volonte l pou l rive nan Nouvèl Jerizalèm. Epi, zanj lan te mande l konsa, Kote w prale a? Li di, Mwen pèdi, mwen pèdi, m pa konnen kote m prale, m pa konnen ki direksyon pou m swiv. E yon sèl bagay m genyen nan tèt mwen, mwen vle rive nan Nouvèl Jerizalèm ke Senyè Jezi te pwomèt pou nou. Zanj lan te fè parèt yon gwo kwa, yon gwo kwa, e te pale avè l konsa, Kenbe kwa sa a, e pòte kwa sou do ou nan direksyon sa. Li te ba l direksyon, men li te pale avè l konsa, Pa gade adwat, pa gade agòch, pa devye nan chemen pou anyen, ale dwat, ale dwat, ale nan chemen jistis la, nan chemen limyè a. Ou konnen sa, mezanmi. Chemen limyè a, li dwat. Limyè pa fè, pa vire agòch, adwat. Li ale dwat nan chemen jistis la. Se poutèt sa Jezi se limyè mond la. Bon, li konprann, li konprann kisa zanj lan te di l. Li te gen yon gwo volonte pou rive nan Nouvèl Jerizalèm lan. Li kenbe kwa sa a pote sou do l e kòmanse mache, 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 mache. Li te fè yon ti repo, fè yon ti kanpe, leve ankò, e kontinye mache, kontinye ale jiska nan yon moman ke dyab la vini aparèt devan li. Epi dyab la te di konsa, Sa w fè a la ak kwa sou do w, monchè? Dyab la te di, Zanj lan te aparèt e ban mwen kwa sa a. Li te ban mwen kwa sa pou m ale jiska nan Nouvèl Jerizalèm lan. Dyab la te di konsa, O, monchè, ou pa bezwen pote yon kwa, yon chay lou konsa, l ap blese w. Ki sa fò w fè? Ou mèt mache pi rapid si w vle. Si w vle, ou gen kondisyon pou w ale pi rapid. Si w fè yon bagay m va pale avè w. Gade pou nou wè, mezanmi, dyab la, yo toujou ofri fasilite. Tankou politik fè nan mond la, yo kreye difikilte afen ke yo te ka vann pou moun, pou popilasyon, fasilite. Se sa ki dyab te fè avèk nonm nan. nonm lan. Li asepte konsèy dyab la, dyab la te pale avè l pou koupe yon pati nan kwa a, li diminye kwa a, li koupe nan bra kwa a, li koupe nan pye, li koupe, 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 li mete sa ki te yon gwo kwa, kounye a la li yon ti kwa, li mete anba bra l, byen lejè kwa sa vini, kwa sa vini byen lejè, li mete anba bra l e kòmanse mache pi rapid, epi li te di konsa, o, kounye a la m va rive pi rapid. Li kòmanse mache, solèy la kòmanse kouche, epi li wè yon gwo limyè, li vin ak kè l kontan, e li kòmanse gen plis kouraj, e kòmanse mache pi rapid paske li konnen ke limyè, gwo limyè sa a, se Nouvèl Jerizalèm la. Men lè li te vin pwòch lavil la, li obsève ki te gen yon gwo tou ki fè separasyon ant kote li ye a e kote la Nouvèl Jerizalèm lan ye. Epi li te di, O, kijan m ka travèse bò isi a pou lòt bò a, paske m pa wè pon kote m ye a? Kisa m va fè? Epi zanj lan aparèt li e te di, Kisa k te pase, monchè? Mwen rive a la, m vle travèse pou lòt bò a, men m pa wè pon kote m ye a. Zanj lan te di, Kote kwa a m te ba ou a? Li te di, O, dyab te vini e ban m sijestyon pou m koupe l pou vini pi fasil. Mwen koupe l, men kounye a la, mwen ak ti kwa sa. Zanj lan te di, Se pa kwa m te ba ou a. Kwa m te ba ou a, ba ou kondisyon pou ou travèse depi bò isi a jiska lòt bò a, ou travèse sou kwa sa jiska rive nan lavil la. Kounye a la, m pa ka fè anyen pou ou. Nik kondisyon ou te genyen pou ou travèse, ou koupe l, ou koupe kwa a, m pa ka fè anyen pou nou, pou ou kounye a la. Lè sa a, mezanmi, sa montre nou ke chak moun gen yon kwa. Chak moun, fòk chak moun pote kwa sou do yo. Dyab la konnen. Li konnen chak moun bezwen mete kwa sou do yo. Men dyab la vini pou pote fasilite, pou ankouraje nou fasilite pou nou ale devan e rive nan Nouvèl Jerizalèm la. Men li fasilite, men li pa fasilite kòmsi l ap di, kòmsi li di, koupe, koupe kwa. Li pa fè konsa. Men li kenbe kèk pati nan Bib la, kèk vèsè nan Bib la, e vire entèpretasyon. Sa vle di, li twonpe, afen ke bagay la ka vin fasil e moun pa fè sakrifis li bezwen fè. Pa egzanp, ban m ba ou yon ti egzanp. Apòt Pòl te di, lagras, lagras mwen an, se ase pou nou. Pa lafwa, gras Bondye se ase pou nou. Pa lafwa, pa lafwa. Men li retire pawòl lafwa ki gen anpil ak wè, ak li wè avèk sakrifis, renonse tèt nou, e tout bagay sa yo. Men li retire pawòl lafwa, e li kite sèlman lagras Bondye ase pou nou, kòmsi lagras Bondye Se kòmsi Bondye ap tolere tout peche nou fè e nou kapab fè tankou nou vle. Epi moun jistifye konsa, eskize konsa. A, Bondye konnen tout bagay. Mwen se yon moun fèt nan lachè. Epi moun tonbe nan pwostitisyon, pònografi, vis, e tout kalite peche. Epi moun sa yo vini vid, san anyen anndan tèt yo, yo delivre tèt yo nan bwason, nan bal, banbòch, yo delivre tèt yo nan tou sa mond lan ap ofri ba yo. Aprè tout peche sa yo, moun yo vini, a, sa se yon bagay ekri nan Bib la, lagras Bondye, se ase pou mwen. Men, mezanmi, se pou nou, lagras Bondye se yon atitid Bondye ban nou. Kisa vle di lagras Bondye a? Sa se yon favè nou pa merite e Bondye ban nou pou granmesi. Sepandan, pati pa nou, Bondye egzije nou aji, manifeste lafwa nan lagras li a. Li egzije nou kwè, fè konfyans nan sa li te fè sou bwa Kalvè pou nou. ke li evidan ke tout bagay sa yo egzije sakrifis nan pati pa nou. Lè Senyè Jezi te di, si yon moun vle swiv dèyè m, ni se pou yo nye tèt yo, nye tèt yo, sa vle di, se yon kwa nou bezwen pote sou do nou. Pran kwa sou do l, sa vle di, se kwa. E swiv dèyè m, sa vle di sakrifis. Kwa, mezanmi. Kwa se senbòl lanmò, se senbòl sakrifis. Sa se yon senbòl ke yon moun mouri pou mond lan e kòmanse yon lavi nèf nan Senyè a, an favè lafwa l nan Senyè Jezi a. Se poutèt sa ou menm ki k ap tande m, k ap gade m nan emisyon sa, ou menm te tande sou sa plizyè fwa, lagras Bondye ase pou mwen, lagras Bondye ase pou mwen. Pa fè sa, pa fè sa. Istwa sa a, mezanmi, ou bezwen konprann tout kontèks. Se pa sèlman yon tèks, yon vèsè, fò ou konprann tout bagay. Nan epòk apòt Pòl te reklame, te priye Bondye pou l retire yon pikan nan lachè. Li te di konsa, te gen yon pikan nan lachè l. Sa se yon pèsekisyon, yon pwoblèm li t ap travèse. E li priye Bondye, Bondye te pale avè l, lagras mwen ase pou nou. Epi apòt Pòl, li te konsole tèt li akòz sa ki t ap pase avè l, paske pikan ki nan lachè l, se te kòm yon pwoteksyon pou apòt Pòl. Pandan li te genyen pikan sa a nan lachè l, sa vle di sitiyasyon difisil sa a, li pa t vini awogan, li pa t vini yon moun avèk lògèy akòz gwo tonton revelasyon Bondye te ba li. Nan pati pa Bondye, Bondye te bay apòt Pòl lagras li. E apòt Pòl, nan bò pa l, te anbrase lafwa nan Senyè Jezi. Yon kalite lafwa li te pèsekite nan tan lontan. Lafwa se yon bagay endispensab pou w pran posesyon nan lagras Bondye a. Si lagras Bondye a se yon bagay ase pou nou delivre tèt nou, tout moun, tout moun te ka gen kondisyon pou delivre tèt yo. Paske sa se yon aksyon sèlman nan pati Bondye. Men an reyalite, Bondye gen pati pa l e nou gen pati pa nou atravè lafwa, tankou sa ekri nan pawòl Bondye nan liv Ebre. Nan liv Ebre a, chapit 11, vèsè 6, li di konsa, San lafwa, se enposib fè Bondye plezi, paske sa se nesesè moun ki vini pwoche bò kote Bondye fè l konfyans di fè l konfyans tout bon e gen konviksyon, konviksyon ke li ka rekonpanse moun ki vin chache l. Sa vle di li pa pale anyen sou lagras. Pou m fè Bondye plezi, fòk mwen manifeste lafwa. Manifeste lafwa, se pa sèlman ou gen pawòl nan bouch, a mwen kwè nan Bondye, mwen fè l konfyans, e kontinye nan peche. Se pa konsa. Kwè nan Bondye, fè l konfyans, vle di renonse ak tèt nou, renonse ak volonte nou, si w vle satisfè volonte lachè a. Marye, marye, gen yon kondisyon pou ou satisfè kò a san ou tonbe nan peche. Se poutèt sa Bondye te ban nou maryaj la. Sa nou pa kapab admèt, se yon moun viv nan peche, fè plezi, gen plezi nan peche, e apre sa vini ak jistifikasyon, eskize, e di, a, lagras Bondye, Bondye konnen tout bagay. Se poutèt sa, gen plizyè kretyen ke mal, frèt nan lafwa, y prale nan lanfè paske yo pa fè pati pa yo, yo pa t pran atitid pou manifeste lafwa nan Bondye. Gade sa ki di nan liv Matye, Matye chapit 8, chapit 8, Senyè Jezi a di konsa, nan chapit 8, vèsè 34, e li te apèl foul moun yo, Li te apèl foul moun yo bò kote l, ansanm ak disip li yo, epi li te di, Si kèk moun vle vini dèyè m, se moun ki swaf. Si yon moun swaf, swiv dèyè l. Si kèk moun vle vini dèyè m, nye volonte yo. Sa vle di sakrifis. Sakrifis. Nye peche nou yo, se sakrifis. Nye volonte nou yo, se sakrifis. Pote kwa sou do nou, se sakrifis. Sepandan, koupe yon ti kwa e mete nan pwatrin, nan yon chenn, se yon bagay fasil, men Jezi te di konsa, si yon moun vle swiv dèyè mwen, nye tèt yo. Sa vle di, pou ou pote kwa Senyè Jezi a, ki vle di renonse mond lan, rayi plezi mond lan, premyèman pou ou fè sa, fò ou nye tèt ou. Kijan m ka pote kwa Jezi sou do mwen, sou do m nan, san premyèman m pa nye volonte m nan? Pran kwa a e swiv dèyè m. E swiv dèyè m. Paske nenpòt moun ki vle delivre tèt yo ap pèdi l. Nenpòt moun ki pèdi tèt yo pou lanmou mwen menm e pou lanmou levanjil la, li l ap delivre tèt yo. Paske, ki sa sèvi pou lèzòm genyen lemonn antye e pèdi nanm yo? Mezanmi, ki sa se avantaj pou nou ou gaspiye tout fòs, tout bote, tout sa ou genyen nan banbòch, nan plezi lachè a? Paske nan yon jou, pi bonè oswa pi ta, ou va vini yon granmoun. Ou menm ki bèl, yon jou w ap vini tankou m. Ou va pèdi cheve, ou va vini yon granmoun. Ou va eseye fè makiyaj, men bagay la p ap fonsyone. Ou va vini yon granmoun, yon granmoun. Tout bote va tonbe. Men sa k pi rèd, se pa sa. Sa k pi rèd, se ou pèdi nanm nou. Si ou pa swiv dèyè Senyè Jezi, si ou pa nye tèt ou, si ou pa pote kwa sou do ou e swiv dèyè Jezi chak jou, chak jou, chak jou. Silvouple, mezanmi, gen kèk legliz, gen kèk pastè, gen kèk kretyen ki preche a felisite, lajwa, nenpòt ki jan. Y ap twonpe tèt nou. Y ap twonpe tèt nou. Yo simante lafwa yo sou peche. Y ap bliye, yo bliye, yo bliye pawòl Senyè Jezi. Se pa pwofèt ki te di sa, se pwòp Senyè Jezi ki te di sa. Si yon moun vle swiv dèyè m, nye tèt yo, nye volonte yo, pote kwa sou do yo, e vini dèyè mwen. Fòk nou nye volonte nou. Sa, se pa fasil. Egzije sakrifis. Sa egzije sakrifis. Yon bagay ki difisil anpil, se nou nye volonte nou. Pou nou nye tèt nou, fòk nou goumen kont nou menm. Sa se kòm yon kalite lagè. Menm ou menm ki batize nan Sentespri a, fòk nou nye lachè a chak jou, chak jou. E mwen menm m ka pale avè w sa, paske mwen, m ap swiv dèyè Jezi, m ap mache dèyè Jezi 57 ane. Panse sou sa. E pran swen nanm nou, paske nanm nou an, se yon bagay etènèl. Kò a ap pase, ap pouri, men nanm nan se yon bagay etènèl. Li va viv pou tout tan ak Bondye, oswa l ap viv tout tan nan letan dife a, kote lanfè, lanmò a, e bèt la, Satan, tout bagay sa yo, tout moun sa yo pral antre nan lanfè, nan letan dife a. Men sa se yon lòt efò, se yon lòt sijè nou pral trete yon lòt moman. Sa se yon avètisman pou ou menm ki gen zòrèy pou tande e obeyi pawòl Bondye a. Se pou Bondye beni nou tout. Se pou Bondye louvri lespri ou afenke ou ka konprann byen e mete tout bagay sa yo an aplikasyon nan non Senyè Jezi. Amèn.